Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Videyo ekstrèmman enpòtan pou ou menm ki gen rezidans peyi Brezil men ki deyò peyi an nan moman nap fè videyo sa. Oubyen ou menm tou ki ta anndan peyi Brezil men ki gen pwojè pase yon nonb de tan andeyò peyi an. Pa bliye lè ke w al nan Polícia Federal lè ke w vin Brezil, ou bay yon ansanm de dokiman, yo remèt ou yon dokiman, yon rezidans jan yo te ka rele l lan. Si w pran san ou li l, w ap remake li genyen yon atik oubyen yon lwa oubyen yon portaria ki mansyone sou li. Sa vle di ke rezidans sa yo ba w lan, li yo ba ou l sou baz lwa sa, sou baz portaria sa. Ou genyen pou w respekte tout sa ki di anndan portaria, e ase souvan, portaria sa oubyen dekrè sa oubyen lwa sa, li dekri tou nan ki kondisyon ke w kapab pèdi stati rezidan sa nan peyi a. Yonn nan pwen ki ase souvan mansyone nan pifò dekrè ki bay rezidans, sitou rezidans pèmanan yo, yo mansyone ke si ou fè plis pase 2 zan deyò peyi an san yon jistifikatif valab, ou ta dwe pèdi dwa a rezidans sa. E si w se yon moun ki vwayaje sòti Brezil, ou ka remake ke nan so yo mete sou paspò w la, ase souvan yo tou mansyone prazo 2 zan sa ke w kapab fè deyò peyi an avèk stati rezidan sa. Depi ane pase rive ane sa, ase souvan yon moun k ap verifye Diário Oficial da União, ou kapab remake ke genyen anpil moun, pami yo kèk Ayisyen ke yo cancel stati rezidan yo nan peyi a. Donk si w jodi an ou se yon Ayisyen ki deyò Brezil, mwen konseye w, si w gen anpil tan deyò, panse a retounen Brezil, menm ke se pou yon ti tan, si w poko vle retounen definitivman, pou vin renouvle prazo sa. Jiska moman n ap pale a, nou pa gen enfòmasyon de moun ki ap rantre ke yo pa kite yo rantre paske yo gen 2 zan deyò peyi an, tande byen, paske pa bliye, lefèt ke lwa di w ap pèdi rezidans lan, sa pa vle di otomatikman ke w sòti nan peyi an w tou pèdi l, non, sa vle di ke gouvènman peyi Brezil lan, atravè enstans ki la pou sa yo, kapab kòmanse yon pwosesis de perte de rezidans pou fè ke w pèdi rezidans sa. E toutotan ke yo poko pibliye l nan Diário Oficial da União, ann di legalman w poko pèdi stati rezidan. Gen de moun ke mwen konnen ki rantre nan peyi an nòmalman aprè yo fin pase plis pase 2 zan deyò peyi an, men nan moman ke yo al renouvle rezidans yo ki ekspire, nan moman sa yo remake ke moun sa yo te vyole prensip ki te sou portaria ki te ba yo dwa a rezidans sa, e yo tou kòmanse pwosesis sa, yo tou cancel rezidans moun sa yo. Donk si jodi an ou gen rezidans Brezil, ou deyò peyi an, ou gen yon 1 an, 1 an edmi, mwen konseye w, pa kite 2 zan rive, rantre Brezil, vin renouvle prazo a. E si ou deyò Brezil tou, ou deja gen 2 zan, chache mwayen gentan rantre Brezil, avan menm ke sitiyasyon an ta pi konplike pou ke w pa gen difikilte pou rantre nan peyi a. E si jodi an ou anndan Brezil tou, ou gen pwojè pou fè yon nonm de tan deyò peyi an, sou baz enfòmasyon sa, rasire w ke tan w ap fè a, li pa depase 2 zan. Dimanch n ap bay plis detay nan live ke n ap fè a sou dosye sa, men ou menm ki deyò Brezil ki gen rezidans, fè anpil anpil atansyon. Non pa m se Yonas Amazan, mwen renmen nou anpil, n ap wè nou lòt videyo.